Anpil moun toujou konfonn mo endikap. Gen anpil moun toujou mete nan tèt yo, yon moun ki endikape, se yon moun ki gen pwoblèm nan pye, li pa ka mache, yon moun ki kokobe, yon moun tou ki avèg. Se sa anpil moun toujou mete nan tèt yo ke yon endikap. Èske w konnen se pa sèlman lè ou gen pwoblèm nan pye, nan zye, kèlkonk nan kò w, yon moun ki fè stroke ki sèlman endikap? Èske w te konnen gen endikap toujou? Èske w konnen yon moun ki gen kè di, yon moun ki rayi moun, yon moun ki fèzè, li se yon endikap? A, ou pa t konnen? A wi, sa se yon endikap. Èske w konnen yon moun ki pa gen trankilite lakay li, li se yon endikap? A wi, li se yon endikap tou. Piga w janm mete nan tèt ou piske moun nan sou yon chèz a woulant, moun nan sou yon beki. Anpil fwa ou konn sou de pye w, ou konn pa sou yon beki, ou stil endikape. Mantalman, ou konn endikape, lespri w lwen, ou pa stab. A wi, tout sa yo se yon endikap. Kòman w ka fè pou kite endikap sa yo dèyè? Pou moun ki sou chèz a woulant yo, yo ka toujou ale nan terapi, wè doktè, tout sa yo, pran medikaman. Ou menm ki endikap mantalman, ki rayi moun, kè w sal, ou pa vle wè yon lòt k ap avanse. Depi w wè yon lòt k ap fè efò, ou gentan rayi l, ou gentan pa vle wè l, ou gentan ba l tout non w pote. Bat pou chanje mantalite w. Bat pou pa mouri avèk hèn nan kè w, nan rayi lòt. Avan w wè youn ap avanse, ou pa janm konnen ki mizè l pase. Ou pa janm konnen ki imilyasyon l pran avan pou l rive kote l ye a. Sispann rayi moun pou w retire endikap sa nan kè w.